Mezanmi, mezanmi, mond lan boulvèse. Zanmi m, mwen vin di w ke mond lan boulvèse anpil e de sa k ap fèt e nan moman an la zanmi m. Zanmi m, mwen pa konnen si ke ou konekte avèk nou pou konnen sa k ap pase nan mond sa zanmi m. Zanmi m, pa bliye pou konn sa k ap pase nan mond sa, se abòne avèk chanèl nou an e silvouplè n ap mande w yon sèvis. Pa bliye pataje videyo nou yo e ba nou like zanmi m si w renmen travay ke n ap fè a zanmi m. Zanmi m, mwen vin di w ke bagay yo pa fasil nan mond lan ditou ditou ditou, ebyen mond lan li an boulvès pou le moman. Zanmi m, e w ap wè ke kote Joe Biden ki fè yon dega, se kòm si yon dega Joe Biden fè nan mond sa, bon mwen menm, m ap di ke sa ke Joe Biden fè a, se bagay pou repibliken fè, men se pa bagay pou demokrat ap fè. Ebyen zanmi m, kisa ki pase? Ebyen Joe Biden e ki pase lwa l ki mande pou lame amerikèn nan ki te an Afganistan, ki t ap bay sekirite, e li mande pou lame a sòti an Afganistan. E Joe Biden konnen Afganistan nan kont avèk Taliban. Ebyen zanmi m, Joe Biden mwen pa konn sa k pase misye, ebyen li fè lame amerikèn nan sòti an Afganistan. Ebyen kote ke w ap gade, e kote w ap wè kote avyon de gè la, avyon lame amerikèn nan ap debake pou kite Afganistan, w ap wè tout pèp Afganistan yo, yo vle tou ale ansanm avèk sòlda ameriken yo. W ap wè kote ke y ap vole sou tèt avyon an, e sa k kanpe sou zèl avyon an, e sa k ap kouri dèyè avyon an pou kapab gen tan moute pou y ale ansanm avèk sòlda ameriken yo. Zanmi m, bagay la pa fasil ditou ditou, paske pa bliye, Taliban avèk Afganistan se 2 peyi ki toujou nan gè. Ebyen, Taliban yo antre nan Afganistan, yo antre nan vil Kaboul, ebyen, yo rekipere teritwa sa. Yo antre ak gwo zam nan men, yo antre pou yo fè dega, zanmi m. Paske Joe Biden konnen trè byen, Ameriken te ale an Afganistan, se te pou met lapè antre Afganistan e Taliban. Ebyen, misye li menm, Joe Biden, li retire lame amerikèn nan an Afganistan. Zanmi m, e gade videyo a byen pou wè, w ap wè tout aksyon kote Afganistan yo menm gentan pè, yo gentan konnen ke Taliban yo pral mache sou yo. Ebyen, yo gentan pè, sa yo fè, yo vle tou kouri ale Ozetazini avèk sòlda ameriken yo. W ap wè y ap kouri, yo pa enkyete yo, y ap foure tèt yo anba avyon an, pou sèlman se sove ke yo vle sove. Yo vle ale ansanm avèk sòlda ameriken yo. Paske se sòlda ameriken yo ki t ap ba yo sekirite, ki te mete peyi a an pè, ebyen sòlda yo vin ale. Ebyen yo menm, yo gentan konnen sa k pral rive apre. Ebyen, yo tou lage cha a, gen gentan ale, e gen tou ki pa gentan ale. Ebyen zanmi m, depi lè Taliban yo antre nan vil Kaboul, ebyen yo kòmanse ap fè moun nan pèp Afganistan an pase mizè. Zanmi m, yo gentan ap pran timoun pa sipoze mache pye atè, ebyen timoun kòmanse ap pran baton. Ebyen zanmi m, Taliban yo, yo konnen, nou konnen sa deja, Taliban yo pa jwe, ebyen yo pa jwe avèk moun Afganistan yo. Ebyen zanmi m, sa Joe Biden fè a, mwen pa konnen, men se bagay pou yon repibliken te fè, men se pa yon bagay pou yon demokrat te fè. Ebyen, èske sa Joe Biden fè a, èske li yon danje pou Joe Biden? Wi, li yon danje pou Joe Biden, e sa tou ap rann anpil bagay, paske se yon gè Joe Biden debouche nan mond lan. Ebyen zanmi m, bagay yo pa fasil ditou ditou, e mwen pa konnen sa Joe Biden ap fè, mwen pa konnen èske l ap rezoud pwoblèm nan yon lòt fason. Ebyen zanmi m, e pou kapab konnen sa k pral pase apre, mezanmi, m ap di w abòne e pa bliye pataje videyo a pou lòt nasyon yo kapab wè sa k ap pase nan mond lan zanmi m. Zanmi m, bagay yo pa dous ditou ditou, bagay yo pa fasil nan mond sa zanmi m. E nan menm bagay sa tou, gen anpil lòt peyi ki gentan ouvè fwontyè pou Afganistan yo antre, paske yo menm yo gentan konnen kisa Taliban yo pral fè, paske Taliban yo pa jwe. Ebyen zanmi m, gade foto sa w ap gade pou wè kote Taliban yo yo menm, y ap fete viktwa ke yo pran sou Kaboul, ki se kapital Afganistan. Zanmi m, bagay yo pa fasil. Ebyen, Taliban yo, yo gentan antre nan Kaboul. Ebyen, se yo menm k ap dirije Kaboul pou le moman. Zanmi m, bagay yo pa fasil ditou ditou. Ebyen zanmi m, pa bliye, rete branche avèk nou pou kapab konn tout enfòmasyon. Ebyen zanmi m, Larisi, Lafrans, Angletè, anpil peyi an Ewop la, ebyen yo ouvè pòt pou Afganistan yo antre, pou yo ka bay Afganistan yo azil politik. Paske yo gentan konnen bagay la p ap fasil pou Afganistan yo, ebyen yo ouvè pòt pou Afganistan yo kapab rantre, paske se gè sou gè ki pral genyen antre Afganistan e Taliban. Ebyen zanmi m, se enfòmasyon sa m te pot pou ou zanmi m, m ap di w ke rete branche paske pou nou kapab pote tout enfòmasyon pou ou. Rete branche, pa bliye abòne e pataje videyo a e ba nou yon like si w renmen videyo nou yo zanmi m. Rete branche, n ap pote plis enfòmasyon pou ou zanmi m. Ok zanmi m.